prezidansyèl k ap mennen yon batay solanèl andedan peyi a. E nou salye tou tout fanmi jounalis jodi a ki mouri nan batay peyi a, e sa fè lontan kote ke sa depi an 86 a no jou, yo poko janm jwenn jistis. Jodi a nou menm, kòm dirijan bòd, avèk blòk avoka angaje k ap mennen yon batay andedan peyi a, nou pa te kapab pase pou nou pa fè salitasyon avèk fanmi moun sa yo. Men, yon lòt fwa ankò jodi a, m kwè nou tout laprès nou fè yon konsta. Jodi a peyi an, depi an 86, Ayiti mize sou 2 sektè. Premyeman, se laprès ki se katriyèm pouvwa andedan peyi a, ki toujou kanpe bò kote pèp ayisyen an ki poko janm lage pèp la nan wout, malgre tout difikilte. Dezyèmman, se pèp la, jodi a, ki toujou chaje tout revandikasyon l, jodi a pou l kapab konbat tout fòs fewòs andedan peyi a. Nou prale pi lwen, nou sezi wè, e prezidan Nesly Voltaire ki fè Alzheimer, ki gen yon daypè, k ap mache vwayaje tout kote, k ap mache bo, bèl akolad. Men, jodi a jiska mentnan, pa gen anyen kòm desizyon nan deklarasyon l li di ke avèk e moun ke l rankontre ansanm avè l nan kominote entènasyonal la, kisa ke l te diskite pou Ayiti. Sèlman l mete Ayiti sou kont pèpetyèl. Mwen te kwè yon peyi pa ka konsa. Nou menm laprès. Nan sans sa jodi an, peyi an gen pwoblèm ensekirite. Pwoblèm ensekirite a jodi an, gen sèl moun ki pou ede nou konbat sekirite sa a, se laprès avèk pèp la. Nou pa genyen ni prezidan jodi a la ki se yon CPT, yon kowalisyon Viv Ansanm andedan peyi an. Nou genyen yon chèf gouvènman ki se Fils-Aimé jodi a, kote ke nou pa konnen ki tit nou te kapab ba li, èske l se enjenyè? Èske l se doktè? Jodi a nou pa konnen. Men, tout moun te okouran nan gouvènman an, sa k ap pase Kenskòf. Tout moun te okouran. Pa gen pèsòn moun ki fè okenn entèvansyon pou te ede pèp la jodi a, e jounalis, pastè, pou yo pa t mouri nan Kenskòf. Men nan sans sa nou menm, nou fè apèl avè laprès, nou fè apèl avè pèp ayisyen an, nou fè apèl avè tout malere, malerèz ki anba tant, fanm ansent, moun ki andikape, kote ke lè lapli ap tonbe, yo kanpe sou de pye yo, yo pa kapab antre e jwenn kote pou yo kouche. Nou kapab wè tout espas jodi a pou malere, malerèz te voye pitit yo lekòl, nou wè ke tout espas sa yo, se moun ki kite Kafoufèy, moun ki kite Solino, jodi a se yo menm ki nan espas sa. Men nan sans sa, nou di pèp la jodi a, nou pa zonbi, nou pa zonbi, fòk nou kontinye leve kanpe andedan peyi a pou nou di halte la ansanm avè CPT sa, ansanm avè KEP sa, ansanm avè tout rès gouvènman sa, paske nou wè gon bòs meyaj k ap fèt andedan peyi a papa Sone. Kisa ki fèt? W ap wè, pa gen direktè jeneral ki janm chanje aprè 8 mwa CPT sa gen la. Tande byen, nou wè, dezyèm ane a, jodi a, ekip CPT a gen kòb nan men l kòm pòs peyaj. Nou wè, e ONA, ekip CPT a pran kòb nan men l pou yo kenbe l. Nou wè plizyè OFATMA, ekip CPT a pran kòb nan men l pou yo kenbe l. Plizyè lòt sans ankò. Anben nan sans sa nou menm, nou di nou p ap kanpe nan batay la ansanm avèk lòt avoka andedan peyi a, ansanm avèk tout regwoupman fanm andedan peyi a, laprès, tout pèp ayisyen an. Anben nan sans sa, nou di an nou kenbe fèm pou nou kontinye batay la apati de 6, 7, se yon rad mare ki pral fèt andedan peyi a pou nou kay mobilize.